E depi w la, gen yon bagay pou Seyè a voye di w. Gade avè m nan Women chapit premye. Paul, serviteur de Jésus-Christ, appelé à être apôtre, mis à part, hein, pour annoncer l'évangile de Dieu qui avait été promis auparavant de la part de Dieu par ses prophètes dans les Saintes Écritures, et qui concerne son fils, né de la postérité de David, selon la chair, et déclaré fils de Dieu avec puissance selon l'esprit de sainteté, par sa résurrection d'entre les morts, Jésus-Christ notre Seigneur, par qui nous avons reçu la grâce et l'apostolat pour amener en son nom à l'obéissance de la foi tous les païens, parmi lesquels vous êtes aussi, vous qui avez été appelés par Jésus-Christ. À tous ceux qui, à Rome, sont bien-aimés de Dieu, appelés à être saints. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Je rends d'abord grâce à mon Seigneur par Jésus-Christ au sujet de vous, de ce que votre foi est renommée dans le monde entier. Dieu que je sers en mon esprit, dans l'évangile de son Fils, m'est témoin que je fais sans cesse mention de vous, demandant continuellement dans mes prières d'avoir enfin par sa volonté le bonheur d'aller vers vous. Car je désire vous voir pour vous communiquer quelques dons spirituels, afin que vous soyez affermis, ou plutôt afin que nous soyons encouragés ensemble au milieu de vous par la foi qui nous est commune à vous et à moi. Je ne veux pas que vous laissiez ignorer, frères, que j'ai souvent formé le projet d'aller vous voir afin de recueillir quelques fruits parmi vous, comme parmi les autres nations, mais j'en étais empêché jusqu'ici. Je me dois aux Grecs et aux barbares, aux savants et aux ignorants. Ainsi, j'ai un vif désir de vous annoncer aussi l'évangile à vous qui voyez, qui êtes à Rome. Tout moun, vèsè 16 a 17 la anfòm. Car je n'ai point honte de l'évangile. C'est la puissance de Dieu. Du juif premièrement, puis du grec. Parce qu'en lui est révélée la justice de Dieu par la foi et pour la foi. Selon qu'il est écrit, le juste vivra par la foi. Sa se pawòl Bondye. Paul, serviteur de Dieu, e jan l prezante l la, li aple pou èt apot, e l sou mizapa, l ap anonse levanjil. E bi Pòl genyen lòske li pral ekri lèt sa a legliz de Wòm, Pòl vle prepare teren an. Paske li gen entansyon pou l ale a Wòm, e an menm tan li gen yon entansyon pou l pase ann Espay. E Pòl te gen de objektif lè l ap ekri lèt sa a. Objektif Pòl, se paske Women yo ap bay yon movèz imaj, y ap defòme levanjil la e y ap defòme teyoloji Pòl ap preche a. Donk, Pòl vle parèt pou l mete pwen sur les i. E dezyèm rezon Pòl gen ankò, Pòl ap eseye l ekri lèt sa a pou l chache korije kèk pwoblèm ki t ap travèse legliz la, sitou fas a atitid Jwif yo alega dè payen. E Lepit Women se yon epit espesyal, yo pral sirnome l la cathédrale de la foi chrétienne. Se yon epit ki foul, ki ranpli. Et presque toutes les grandes doctrines du christianisme, se nan liv sa a Pòl trete yo, kòm pa egzanp la sanctification, la justification, la glorification, et cetera. E Pòl pral trete bagay sa yo avèk pli klarte, avèk anpil pwofondè. E sa k ap pase la legliz, se yon pwoblèm ki genyen konsènan levanjil sa a ke Pòl ap preche a. A Wòm, levanjil sa a pa welcome. E nou pa ka atire atansyon m nan Pòl ki kanpe k ap di, je n'ai point honte de l'évangile. C'est la puissance de Dieu. Ah, puissance de Dieu. Men, bon, lè w ap gade pèsonaj la, soufrans li andire anndan levanjil la, epi l di w m pa wont levanjil. E kòmsi Pòl isi vle kominike m sa yo rele la fierté d'être chrétien. Se kòmsi yon moun ki kretyen ou ta dwe fyè. Èske gen moun ki fyè paske yo kretyen la? Ou dwe fyè. Levanjil parèt trè senp. Li parèt enpopilè devan lòt yo. Lòt yo parèt gen gwo estrikti, lòt yo gen gwo mesye latè ladan yo. Imajine w, an Ak 16, 23, 24, m wè Pòl ki sot pran prizon a Filip. Nan Ak 17, vèsè 10, m wè yo chase Pòl pou levanjil sa a, yo kouri dèyè l a Tesalonik. Nan Ak 17, vèsè 14, Pòl oblije kouri kite yon zòn ki rele Bere, paske yo t ap manje l pou levanjil sa a. Pòl. A Atèn, nan Ak 17, 32, yo pase Pòl nan jwèt. Yo di Pòl, ou genlè fou. Gade, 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 gade vye bagay w ap anseye. Pòl. Nan 1 Korentyen, premye vèsè 18, moun Korent yo, yo pran Pòl tankou moun fou. Paske lè yo gade, pou konnen Pòl, fòmasyon Pòl, yo panse ke genlè Pòl gen twòp konesans, li fou. An Galasi menm bagay la pi grav, e lè w wè nan Ak 14, 19, yo met Pòl kanpe, yo pran kout wòch, yo anvayi Pòl a kout wòch, kout baton. Yo lapide Pòl, sa yo rele lapidasyon. Yo lapide l. Pou ki sa l fè? Pou levanjil. Poutan, Pòl rete plen de zèl. Se gon degre levanjil la antre anndan w, kèlkeswa ou jwenn sou, sa w jwenn sou wout la, ou still kwè nan Bondye. Se gen moun se pou pwoblèm nou te jwenn, nou ta kite sa lontan. Men se paske nou gen lafwa, se la delivrans lan ye. Amèn. Pòl still plen de zèl. Je n'ai point honte de l'évangile. M pa wont levanjil la. Malgre jan w konprann li, malgre w pa welcome li, men mwen m fyè de levanjil. Legliz, nan vèsè sa yo, Pòl pral abòde tèm tout epit la nan lepit o Women. Se levanjil. Se levanjil. E depi sa, Pòl pral montre ke akize nou pechè yo, kòmsi nou koupab. Nou koupab. E l pral deklare sèl remèd, sèl metòd ki delivre moun nan, li baze sou lafwa. Lafwa an Jezi. La miséricorde de Dieu à travers son Fils Jésus-Christ. E Pòl pral mete fwa sa kanpe sou yon kè ki pur, lòske w ap obeyi à la parole de Dieu. Car Dieu est un Dieu juste et saint, Pòl pral fè konprann ke nou pa ka apwoche devan l nenpòt kòman. Nou se pechè, nou koupab, men gras a levanjil, gen espwa ankò. E nou di levanjil se la bòn nouvèl. La bonne nouvelle du salut ki santre an Jezikri e ki rezime an 3 faz. Jezikri krisifye, Jezikri resisite, Jezikri glorifye. Donk, levanjil se bòn nouvèl. Men pwoblèm ki te gen a Wòm ki fè yo pa ka admèt, yo pa ka dakò levanjil sa Pòl ap bay la. Pou yo menm, li pa kanpe sou anyen. Paske Le message de l'évangile n'est pas fameux. Sa m ap di yo pa atire tout moun. Pou m di yo, mwen gen yon nonm yo rele Jezikri ou Sovè, ki te vin sou latè, ki fè anviwon 33 zan, ki anseye, ki preche, ki bay manje, ki fè avèg wè, ki fè bwate, ki fè bèbè, ki fè mò yo. Ok, ok, sa pa konvenk tout moun. Konvenk tout moun. E non sèlman istwa a parèt, pral parèt tris alafen, alafen, nèg la antre a Jetsemane, nèg la ak bon akizasyon k pandye sou tèt li. Nou di l se Dye, nèg la pa delivre tèt li. Nèg la pran lakwa. Yo imilye l, yo krache sou li. Yo ba l bwè vinèg, yo kase zo l. Donk, mesaj lakwa pa fame. Sa legliz la, m pa ka konvenk ak bagay sa nenpòt moun. Menm lè m di li resisite le twazyèm jou, aprè l monte l ale, li chita a la dwat de son pè, sa pa fame. Nèg, nèg, anpil savan ka di konsa. Men si l te gen pwisans konsa, li ta anpeche lanmò a. Men yo pa konprann ke se li k bay tèt li. Se pa tiye yo tiye l, se li k bay tèt li. Li vini pou sa. Èske w dakò l te vini pou sa? Li vini pou l mouri. Paske lanmò a gon bagay ladan l. Donk, men, sa pa atire atansyon moun. Nèg yo te ka di, men lè l ap pale de Jezi a, gade tout moun k ap swiv Jezi sa. M fini. Se pa moun aparaman ki gen valè. Ou pa wè sa? Pa egzanp, lè w pran la fanm kananéyèn, lè w pran la fanm à la perte de sang, e pa moun de renon ki dèyè l. Lè w pran la fanm adiltè, lè w pran la fanm samaritèn, lè w pran Zache, e pa moun de valè. Lè w gade nèg k ap swiv li yo, nan mitan Jezi gen 12 nèg, nan mitan l gen anviwon 4 pechè pwason. Paske levanjil la pou mesye women yo, li pa gen sans. Li pa fame. Men sa yo pa konprann nan levanjil la. Levanjil la, amen. Se pa moun k ap swiv Kris yo ki enpòtan, non. Se travay Kris fè nan lavi moun k ap swiv li yo. Èske nou konprann sa m di la? Sa ki enpòtan, si n ta pran mwen avè w, se pa mwen avè w ki enpòtan dèyè Kris la, non. Men se lè nou ta chita, nou ta konsyan ki travay levanjil fè. Èske m gen moun la ki konprann la? Ki travay levanjil fè anndan kè w? Se levanjil pran fanm adiltè a. Lalwa pa t ka chanje l. Men levanjil chanje l. Gen moun la, gen moun la. Lalwa pa t ka chanje l. Li chanje l. Zache te konn lalwa, n'empêche ke l te toujou ap vòlè. Men poutan, Jezi nan zòn nan, Kris pa menm pale avè l. Zache monte yon pyebwa pou l ka asiste Jezi nan zòn nan. Epi Kris di Zache, desann pyebwa. Paske jodi a m pral lakay ou. Amen. M pral lakay ou. Kè sa k ta di m aklame Jezi sa la, hein? Desann pyebwa a. Jodi a m pral lakay. E lè Zache desann pyebwa a, li mennen Kris lakay li. Foul la oblije al kay Zache. Pa paske yo dèyè Zache non, paske moun ki kay Zache a se moun yo. Jezi pa di Zache anyen. Prezans Jezi sèlman fè Zache wè jan l ap viv la. Amèn. Li pa ka viv konsa ankò. Legliz, m pa ta vle w jije levanjil sou aparans. Sa k pa sanble anyen an, se li ki mèt kesyon an. Epi jodi a, m pral dousman. Si pa t gen levanjil sou latè, m pa konn kòman latè t ap vire. Gen moun la, wi. Gen wout latè pa ka pran. Se akoz levanjil ki sou latè. Pa vre? O nivo de sosyete, o nivo de moralite, o nivo de sante, gen wout latè te ka pran. Men gras a levanjil, gras a moun k ap chache Bondye yo, gen bagay ki pa ka fèt. E maten an m santi m kontan paske m nan levanjil. Èske gen moun la ki gen menm kontantman sa a avè m? E se pa fòse yo fòse m la. Sa. Men reyalite a pwouve aprè levanjil pa gen lòt. Èske gen moun la ki gen konviksyon sa la? Ce n'est pas l'opium du peuple. Se pa alisinasyon m ap degaje la. Se pa ilizyon m ap degaje la. Men levanjil se yon reyalite. Amèn. Amèn, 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 amèn. Levanjil se yon reyalite. Sa m jwenn anndan levanjil, m pa ka pale. Gon otè k ap chante, l di, mwen jwenn nan Kris tout sa m t ap chache. Oh, alelouya, glwa. Lapè, lajwa. Èske gen moun avèk mwen la, hein? Lasante. Gen moun la, gen moun la, hein? Legliz, si w gen lapè, se levanjil, wi. Si w souri nan mond sa, se levanjil, wi. Si w gen lasante pou leve soti, leve rantre, se levanjil. E l di, sa m jwenn ankò, gon bagay yo rele lavi etènèl. Sa m pa t kapab. Èske gen moun avèk mwen la maten la, hein? Donk maten an m vle w fyè de levanjil sa. Menm si nan travay ou a, bòs travay la se yon payen, pa kite l fè w parèt piti devan l. Ou pa piti devan l. Amèn. Pa kite entèlektyèl fè w parèt ensiyifyan. Ou pa ensiyifyan. Pa kite nèg ki gen lajan fè w konprann ou se vye bagay. Ou pa vye bagay. Se sèl latè m ye. Okontrè, se mwen k sale vyann santi yo. Amèn. Se bon bagay mwen ye. Tande legliz. M vle w konprann. Se bagay serye k ap fèt la. Gen defwa legliz lan, gen defwa gen de moun jan l gade w, li pa konvèti, e kòmsi w se yon fatra. Vye pwotestan tèt mare sa yo la. Gen defwa menm nan fanmi w, gen de jan yo trete w ak levanjil ou a. Se kòmsi se yon fatra, se bagay moun fou. Se bagay tèt mare. Se bagay moun fini. Se bagay moun ki san espwa. E se manti y ap bay. Se moun k ap sèvi Bondye k moun serye. Ou avè m la. Je n'ai point honte de l'évangile. M pa wont levanjil. E legliz la, pa kite enmi an fèmen bouch ou. Lè w rive yon kote pou pale, se pou pale. Ou pa ka sou do bèf la pou w wont bèf la. Gen moun jodi a si l la, se levanjil. Amèn. Si l egziste, se levanjil. Otè a di si m la toujou, se gras a ou Seyè. Si m egziste, èske gen moun sa la? Se gras a ou. Si van lavi a, gen moun la, pa pote m ale. Ayayay, Ah, si m egziste, se gras a ou. Youn nan bagay levanjil fè, li fè tèt mwen pa pati lè m antrave. Amèn. Gen moun la, tèt ou ta dwe pati. Ou ta dwe nan sant sikyatrik. Si pa t gen levanjil pou t adrese a Bondye, jodi a ou pa t ap ka kanpe. Strès ta touye w, stroke ta touye w, heart attack ta touye w. Gras a levanjil, ou kanpe ankò vivan. Je n'ai point honte de l'évangile, c'est la puissance de Dieu. Oh, amen. Je n'ai point honte. M fier d'être chrétien. M ta renmen gade yon moun di mwen fyè, m fyè. M fyè. Gade yon dezyèm moun di mwen fyè, mwen fyè, mwen fyè. Mwen fyè de Jezi. Amen. Ay, ay, ay. Konbyen moun ki fyè de Jezi la, hein? Konbyen moun ki fyè la, hein? Ay, m fyè de Jezi. M pa pale de li an kachèt lè pa gen moun la. Se pou m pale devan moun la. M fyè de Jezi. Jezi repare m, Jezi restore m, Jezi mete m kanpe. Afè gade w si w pa kwè, men m kwè. Sa se eksperyans m ap pale. M pa fòse w kwè, men pa anpeche m kwè. Amèn. M pa fòse w kwè, pa anpeche m kwè. Je n'ai point honte. Je n'ai point honte. Paul ekri mesye yo. Pou li mesye tande. Pa panse m p ap vin kote nou. Paske gen yon bri k ap kouri a Wòm. Tande legliz. Se Wòm sa a, se yon danje. Levanjil de la kwa pral gen pwoblèm pou l preche a Wòm. Paske yo tout ap tann Pòl. Yo di, m ap gade si l ap vin avèk vye bagay lakwa sa a l ap vin bay. Ann gad nan 1 Korentyen premye pou wè sa k ap pase la. 1 Korentyen premye, vèsè 23. Vèsè 23. 1 Korentyen premye, vèsè 23. 1 Korentyen premye, vèsè 23. Men ki sa l di? Men ki sa Pòl di? Nou, nou prechon kiyès? Kris krisifye. Depi ou wè Kris sou lakwa. Men Kris sou lakwa sa ki sa l ye? Skandal pou lè jwif. Foli pou lè payen. Tande byen. Mwen menm m ap preche Kris ki pann sou lakwa. Ki se yon skandal pou lè jwif, paske se yo k pann li. Men ki se yon foli pou payen, paske payen wè m se moun fou lè m kwè nan yon Dye konsa. Yon Dye k kanpe sou lakwa ki pa t ka anpeche tèt li mouri. Donk, A Wòm, yo vle fè konprann ke vye bagay sa a Pòl ap preche tout kote a. Paske nou konnen Pòl se yon doktè, nèg fòme, nèg enstwi. M pa kwè Pòl ap gen kouraj pou vin ak vye bagay sa a, pou pòte mesaj lakwa sa a au centre de la puissance et de la gloire de l'Empire romain, nan vil Wòm nan, kote tout ekòl de sajès antik yo te gen reprezantan yo la. Vil chaje savan, chaje nèg entèlektyèl, chaje nèg fòme, nèg enstwi, dè doktè. Se kòmsi vil la gon fyète, paske a lepòk se te sou lanpi de Wòm nou te ye. Lè Kris vini, nou te sou lanpi women. Seza te yon anperè women. Se kòmsi Pòl ap preche tout kote, an Espay, Masedwàn, Filip, Galasi, men rantre a Wòm avèk vye bagay sa a. M pa kwè Pòl ap sanwont ase pou Pòl rantre vin ba n vye fab sa a. Epi avan Pòl rantre, Pòl ekri yo, Pòl pran nouvèl la, Pòl ekri yo. Pòl di, mesye, tande, tande byen, m pa vle nou konprann ke m inyore nou. M pa vle nou konprann ke m abandone nou, ke m p ap vini. Mwen toujou manifeste dezi pou m vin wè nou, pou m vin kominike n kèlke don, pou m vin ministè lakay nou, pou m vin rekeyi kèlke fwi, pou m vin sove dè zam pèdi pou Kris lakay nou. Men jiska mentnan m anpeche. Men m vle n konprann sa wi, pa konprann ke se wont mwen wont. M vle fè n konnen dirèkteman, je n'ai point honte de l'évangile, car c'est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. M pa wont. Si n pa wè m, se pa wont mwen wont. Yon bagay m ladan nan, bato manke fè nofraj, m sove l, li sove m, m pa ka wont li. Yon sèpan pike m, m sekwe men an, li lage pwazon, m pa mouri. M pa ka wont sa, mezanmi. Wè sa? Yon bagay mwen ladan ni, lè dyab vle manje m, li kanpe l defann mwen. M pa ka wont li. Sa gen nou amèn serye la, eh? Yon bagay lè m atriste, li fè m kontan. Yon bagay lè tout baryè ak pòt fèmen. Amèn. Lè pa gen wout pou m pase, se li k mete m deyò. Èske gen moun konsa la maten la, hein? M pa ka wont li. Yon bagay lè fwaye a tèt anba, se sou li m apiye. M pa ka wont li. Yon bagay lè timoun ap ban m traka, se li k fè tèt mwen pa pati. M pa ka wont li. Yon bagay lè doktè di make yourself happy, pa gen gran espwa ankò. Lè m lon kansè stage 4, epi m kanpe, m leve men m anlè, si Bondye vle, l fè gras. Legliz, gen bagay moun pa ka wont. Si omoseksyèl pa wont di li se omoseksyèl, mwen pa ka wont di m se kretyen. M ap chache yon amèn la. Si lesbyèn pa wont di li se lesbyèn, m pa ka wont di m se kretyen. Si vòlè pa wont di l se vòlò, si kidnapè pa wont di yo se kidnapè, mwen m pa ka wont di mwen se kretyen. Oh, alelouya, glwa. Moun ki pou wont pa wont. E pa mwen k pou ta wont. Pwostitiye pa wont mache toutouni. M ap chache yon amèn serye la. Pwostitiye pa wont mache toutouni. E pa mwen k pou ta wont. Gason pa wont met sandal fanm nan pye w. Wi. Ah, m pa gen moun mwen la. M pa wont. M pa ka wont. M pa di w sa. Mwen m pral Manhattan. Pandan m ap desann subway a. Epi m wè yon jèn gason, perik nan tèt li, yon kòsaj sou li, yon jip sou li, yon talon kikit. Epi nan pye l. Epi yo pi fanm pase fanm. Epi li di, sa k biza a, M ap desann, l ap monte. N al kwaze fas a fas. M fè, woy, sa sa? Legliz, m sote, m fè l san m pa konn lè m fè l. Erezman, l pa konn pale kreyòl. Li di, what? Yeah, I'm sorry. M bwè ti dlo pou li si l vivan toujou. Bon, ok. Bon, legliz. Pou moun pa wont, ou se gason, pou mete rad jip fi sou ou, kòsaj fi, sandal fi. Epi l gon ti valiz anba bra. E se sa m ap pale nou an wi. Ou wè m wè l, li fè li choke mwen. E menm jan lè ou menm ou mete rad gason tou, ou choke Bondye wi. M pa ka amèn ankò la, amèn la. Gad kot Bondye kwaze avè w. Menm jan, chak moun respekte rad ou. Rad ou. Si m ta monte la avèk rad madanm mwen sou chè la, tout moun t ap kouri ale. Yo t ap fè 911, rele pastè, tèt pastè a ale. Ou menm, poukisa lè w mete rad pa m, yo pa rele 911 pou ou tou? Gen moun ki ta dwe wont ki pa wont. Pou vòlè pa wont, jodi a legliz, ou bliye lè w te timoun Ayiti? Lè yo kenbe w vòlè sou katye, tout katye a leve. Epi fanmi vòlè a wont. Donk mwen m pa ka wont. Kiyès ki dakò la? Mwen m pa ka wont. Si w vle kite nan travay la, ke legliz, ou ka nan travay, anviwònman se mokè sèlman. Malgre sa, konfese fwa w. ka nan kèk travay, ou nan yon pozisyon ki ba. Epi moun ki sou tèt ou yo ap pase w nan jwèt. Kòmsi w se yon fatra, ou se yon ce n'est rien. Men, pa met tèt ou atè. Sa mwen la, hein? M ap pale la, hein? Pa bese tèt devan yo. Se ou ki gen pouvwa. Se ou ki gen otorite. Se ou ki gen power. Se ou ki gen gras anndan. Kiyès la ka aklame Seyè a pou sa, hein? Pa bese tèt devan les grands de la terre. Pou konesans, pou lajan, sa yo pa konprann, lajan gon limit, konesans gen limit, men levanjil san limit. Levanjil rantre nenpòt kote. Levanjil fè dega nenpòt kote. Je ne pas honte. Levanjil. M pa wont levanjil. Paske levanjil fè m byen. M fin avè w. Levanjil fè m byen. M vle w konprann sa. Ou wè w gen pwoblèm lan sa w ye la, levanjil fè w byen. Se gen moun avèk mwen la, hein? Se pa pwoblèm pou m pa genyen, pou m pa byen. Levanjil fè m byen. E sa m ap gade ke sa m genyen an, malgre m gen levanjil, jan l mete m genyen, si m pa t gen levanjil. Ah, e sa fè m di gen Bondye wi. Anndan levanjil sa gen Bondye wi. Levanjil fè m byen. Mwen tèt ou di levanjil fè m byen. Levanjil fè m byen. M pa vle w di l paske m di w di l. Men gade w bagay levanjil fè pou ou. Petèt si m ta bay chak moun mikwo sa maten an, m ta di w depi w lan levanjil, kisa w jwenn? Èske gen moun la k t ap reponn maten la? Hein? Èske gen moun la ki t ap ban m yon pawòl? Si m ta di w depi w ap mache ak Bondye, kisa w jwenn? Kisa, kote moun sa la? Hein? Kisa levanjil fè? Pa di m li ba w kay. E pa sa m bezwen. Pi gwo bagay levanjil fè, li chanje lavi m. Mwen pa menm moun nan ankò. Li repare m. Vyèy òm nan efase. Moun mètdam ke m te ye a, levanjil fè m kite l. Lapolis pa t ka fè l. Lajistis pa t ka fè l. Paran pa t ka fè l. Baton pa t ka fè l. Men Lespri Bondye antre anndan w, li chanje w. Tande byen, tande byen. M pa vle w evalye levanjil sou sa w posede. Tande m byen. Pa evalye bonè w sou sa w posede. Paske gen moun ki pa posede anyen. Tout tan m di w sa, Richard, m al nan priyè, m al priye pou ti granmoun nan ki prezidan dam misyonè. Lè m antre anndan kay li, mwen wont. M wont. M wont. Prezidan dam misyonè mwen wont. Li gen yon vye tab san tapi, li gen yon vye rido chire, li gen yon nap atè a, li gen yon kanari. Bwè dlo. Ki prezidan dam misyonè. Lè m pral priye, m di madanm, di m sa w bezwen pou m mande Bondye l pou ou kounye a pou l ba ou l. Pastè ede m di Bondye mèsi pou gras li fè m, pou jan l beni m. Oh Lord. Oh alelouya glwa. M di madanm tande se menm avèk tout misyonè yo la se priye m pral priye pou ou kisa w ta renmen m mande Bondye. Li di pastè si m te gen yon bagay m bezwen m ta di w m bezwen l. Mwen di w ede m di Bondye mèsi pou gras ke li fè mwen. Ah se lè sa m konprann legliz la. Madanm sa malgre tout tan m fè lekòl teyoloji m pa t janm gen kredi sa. Se lè sa m konprann lè w satisfè a sa Bondye ba w se yon gras. Amèn. Se lè sa m konprann se pa sa w posede k di Bondye avè w. Ou gen dwa pa alelouya, ou gen dwa pa posede anyen, men Bondye avè w. Prezans Bondye anndan w se pi gwo bagay. M ap pale ak yon moun maten la, prezans Bondye anndan w, li fè w souri, li ba w lapè, li ba w lajwa, li ba w lavi, li ba w satisfaksyon. Ou pa rayi moun, ou pa anvye moun. Se pi gwo bagay ke lajan avèk lò. Ay. Madanm nan dezavwe m. Madanm nan avili teyoloji m yo. Li di m si m te genyen m ta di w. Di Bondye mèsi pou mwen. Pou gras ke l fè m. Ke moun maten ki anba gras maten an. Maten nan tan sa si w ap viv, ou anba gras. Si w pa pran dwòg, alelouya, ou anba gras. Si w pa livre kò nan plezi, ou anba gras levanjil. Si w pa nan G building maten an, ou anba gras pou sa w pase, pou sa w pran, pou sa yo di sou do w, pou sa doktè a di, pou medikaman w genyen. Kòman w fè la? Ou anba gras, levanjil. M vle w konprann sa maten an. Pa evalye sa Bondye ye an fonksyon de sa w posede. M vle w konprann sa m di la. Se gen moun ki pa gen anyen. Gen moun ki sove, se ka moun l ap dòmi. Gen moun ki sove, se ka moun li fè ladesant. Li pa gen anyen. Gen moun ki sove, pa gen yon soulye. Gen moun ki sove, pa gen yon vès pou l mete. Poutan l sove. Oh, alelouya. Gen moun ki sove, pa gen yon kanè bank. Se ke la, gen moun ki sove, pa gen anyen. Ki pa gen yon klozèt lakay li. Gade sa atè a lage l. Oh, alelouya. Poutan l sove. M vle w konprann sa nou di a. Si w wè malgre sove a, Bondye ba w lòt bagay ankò, sa se degi. Je n'ai point honte de l'évangile. Bon maten, m fyè. Genlè e sèl mwen ki fyè, maten m fyè. Genlè e sèl mwen ki fyè maten. M di maten mwen fyè. E moun p ap fè m pe. Mwen pa kapab pe, fò m chante. Mwen vle mouri ap chante. Ou pa kapab imilye m pou sa w genyen ke m pa genyen, pou w ap di m kot Bondye m nan. Bondye m nan anndan kè m. Amèn. Bondye pa evalye sou sa k posede. Bondye pa evalye sou posesyon byen materyèl. Bondye evalye sou standard de vie ke m ap mennen an, sou standard de vie kretyen an, sou standard de vie moral, sou standard de vie de principe, sou standard de vie de discipline. Pa konprann paske w gen yon pakèt lajan, mwen m pa genyen, m pa gen Bondye. Manti w ap bay. Lè Jezi te vin sou latè, li pa t gen lajan, li pa t gen kay. Lè l pral a Jerizalèm, se yon bourik li monte. Se pa lajan k fè moun. Pou, oh, alelouya! Malgre Jezi pa t gen anyen, men l te gen pwisans. Amèn. Lè l rive devan mò, l leve mò. Lè l rive devan bwate, bwate mache. Lè l wè bèbè, l fè yo pale. Se pa kay la ki enpòtan, se sa k anndan w la. Se sa k anndan w la. Se gras k anndan w la. Se lanmou k anndan w la. Se prensip k anndan w la. Se disiplin k anndan w la. Se li k fè w moun maten an. Se standard de moralité sa k anndan w la. Se standard de vie de sainteté sa w ap mennen an. Ou pa wè w chanje. Se konsa w te ye? M ap pale avè w la wi. M ap pale ak yon moun la wi. Ou pa wè w chanje? Alò gen moun ki pa bezwen reponn paske w stil mantè. Ou pa wè w chanje? Se konsa w te ye? Pa gen pwogrè lakay ou? Kiyès ki bay pwogrè sa a? Se pa lasyans. Se pa sikoloji. Se pa filozofi. Se pa de konsèp moro ki bay li. Se legliz. Je n'ai point honte de l'évangile. C'est la puissance de Dieu. Puissance de Dieu, puissance. C'est la puissance de Dieu. Lòm toujou ap chache pwisans. Yo chache pwisans, yo chache pouvwa atravè lajan, atravè pozisyon sosyal, atravè lamaji, atravè pouvwa relijye. Men tout pouvwa sa yo, yo rann lòm esklav. Paske lòm pa janm rive reyèlman satisfè tout sa l vle yo. E legliz, se kesyon pouvwa sa a ki alabaz tout konfli ki gen sou latè. Tout gè ki genyen. Se kesyon pwisans sa wi. Oksidan vle pwisans. Larisi vle pwisans. OTAN vle pwisans. E sa k fè yo friz ti Ikrèn. Ikrèn reprezante yon menas pou Larisi. Si l'OTAN vin bò lan Ikrèn, Larisi pa vle pou Oksidan gen fwontyè k separe avè l. Tout se yon kesyon pouvwa, kesyon otorite, kesyon chèf, kesyon kòmandan. E gon moun ki wè bezwen lòm nan, se Satan. Ebyen kounye a, li pral sèvi ak lòm, ak kesyon pwisans sa a, pouvwa sa a, pou rann lòm esklav. Men, sa k enpòtan, gon pwisans k odesi tout lòt pwisans. Gon fòs k odesi tout lòt fòs. Kan Pòl pral di, c'est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. L'évangile n'est pas seulement un code de vie, un livre de moralité, men se yon pwisans ki bay prizonye libète. Oh, alelouya, glwa. Jodi a, sa k fè m di sa, paske mwen avè w, nou te prizonye dyab. Levanjil ban m libète. Levanjil ban m premye libète. Li ban m pouvwa sou peche. Amèn. Nèg k ap pale m mal nan travay la, paske m pa gen gwo mwayen. Li se bòs travay la. Tande byen wi. Li se bòs travay la. Li imilye m ak ti levanjil mwen an. M se yon moun k ap siye. M se etchetche. M se sesi sela. Epi li se gwo chèf. Lè m ap di l de Jezi, li gade m yon bò. Men sa k enpòtan, li panse l gen pwisans, pouvwa pase sou tèt mwen. Men li menm, pandan ke l sou tèt mwen, l se bòs la, li gen 3 fanm aprè madanm li. Men mwen menm, mwen gen yon sèl, sèl madanm mwen. Mwen gen pouvwa pou m kontwole pasyon m. Men li menm, li pa gen pouvwa sa. Se youn nan gwo bagay mwen fè. Alelouya, glwa! Gran yo panse yo fò, yo pa fò, paske yo se esklav peche. Men lè m nan levanjil, mwen pa esklav peche ankò. Je puis tout par celui qui me fortifie. Pandan ke l wè m pa anyen an, men vi m ap mennen an, l pa ka mennen l. Amèn. Li menm pou l dòmi, se dwòg li pran. Mwen, anvan m dòmi, se j'ai soif de ta présence. Si m pa veye zo m pandan m ap chante a, dòmi al avè m atè a. Ay! Men li menm pou l dòmi, se dwòg pou l pran. Se sa yo rele pwisan. Gen moun la wi. Pwisans. Pandan ke l ap souzestime m, epi li panse l gen pouvwa. Se mwen ki gen pouvwa. Kiyès la dakò sa la, hein? Se mwen ki gen pouvwa. Paske levanjil libere kaptif la. Levanjil ban m pouvwa sou peche. Gen moun lè w pa wè sa w te renmen fè lontan k pa t bon. Ou wè kounye a w ka fè l. Alò pa tout moun non, men gen moun, gen moun, hein? E pa tout moun, gen la ki sil raketè, men gen moun serye tou, wi. Kiyès la k dakò gen moun serye ka Bondye tou? Nou tout pa vakabon. Vakabon an la vre wi, men nèg de byen an la tou. Amèn! Wè, gen bagay m pa fè ankò. Paske m se levanjil. Ay, m pa menm moun nan ankò. Depi m rankontre Jezi. Amèn. Lè m renmen m pa ka nan kouche ankò. Akoz levanjil la. Se pa ke m pa jènjan non, se jènjan m ye wi. Men gon bagay Bondye fè. Le Seyè detwi bagay sa. Li detwi chè a. Amèn. Amèn, amèn. Lè m nan levanjil, gen bagay m pa ka fè ankò. M pa ka al nan night club. Jan m te renmen aza, jan m te renmen lotri. Imedyatman m aksepte Jezi, mwen pa ka fè l ankò. Mwen pwisans. Amèn. Peche se yon pwisans ki rann lòm malere. Levanjil se yon pwisans ki rann lòm ere. Amèn. Peche mete w esklav. Peche fè w sanwont. Peche fè w san karaktè. Peche bay malè. Peche bay chagren. Peche bay tristès. Men levanjil bay bonè. Tout bonè mwen nan Jezikri. Alelouya. Kris pou mwen. Kris pou mwen. Amèn. Alelouya. Peche rann ou esklav. Peche fè w esklav moun. Lalkòl, ladwòg, lahèn, lajalouzi, lapònografi, se de fòs, se de pwisans ki anchene lòm. Legliz, sa k fè m di levanjil se pwisans. Gen bagay, si m wè entèl pa fè l ankò, a, gon bagay, a, gon bagay kay Bondye. M pa konn si gen moun la, en. Gon bagay si l pa sot nan bouch ou ankò, gon bagay kay Bondye. Gon kote si w pa ale ankò, gon bagay kay Bondye. Gon kote si w pa rantre ankò, gon bagay kay Bondye. Gon zen si w sot ladan l. Gon bagay. Gon relasyon si w kraze l vre. Ah, gon bagay kay Bondye. Ah, apa fi a mande w kouche ou pa kouche, gon bagay. Apa nèg la vle kouche w ou pa kouche. Gon bagay kay Bondye. Apa w fè rèv la, lontan depi w fè rèv sa ou konn ki boul pou w al jwe. Apa w pa jwe boul la. Avan yo fè l ou pa jwe l. Ou pa wè boul la soti. Gon bagay. Oh. Legliz, ou konn sa k biza a? Ke m fini non. Kite m fini, lè m rive. Levanjil la gen pwisans konsa, men nou pa gen yon bagèt majik. Nou pa gen mouchwa. Nou pa jete dlo atè. M pa vide kafe atè. M pa gen siy kabalistik lakay mwen. M pa trase vèvè. M senp. Tout kote m parèt, m senp. M ka gen yon Bib anba bra m, yon chan desperans anba bra m. Mwen senp. Se ke, men lè w wè nou senp lan, pa pran chans. Malè ka rive w. Nan konsekrasyon an, gon malfektè ki vin la. Li konfwonte m pa wè l. Pandan m la, epi Bondye flache m li. Li chita dèyè a la. L ap fè vye siy, l ap fè vye jès. M pa okipe l. Li panse isi a gen piyay. Lè l ap soti legliz la, li soti nan pòt la konsa pa do. Li soti. W ap mache pa do tout vi w. Si se isi yo vin fè dega, w ap mache pa do jiska w tonbe nan falèz. Ènmi Satan, enstriman dyab. L ap mache, l ap soti nan pòt la pa do. Fè tenten ap soti pa do. Monchè, si se voye yo voye w, yo voye w nan wrong address. Ann nou aklame Seyè a la. Ou p ap soti pa do la pou divize legliz la. Se kay ou k ap divize. Amèn. Ou p ap soti pa do la pou vin manje timoun isi a. Li pral lakay ou. Ke tout zam fòje kont salvation se pou yo san zefè. Ou p ap vin fè malfektè masonlòj. Ou p ap vin fè dega la. Gen granmoun nan kay la. Gen Jezi nan kay la. Gen pwisans nan kay la. Si pa t gen pwisans bò isi a, ènmi lakwa yo ta fèmen l deja. Yo eseye. Yo eseye. Yo pa kapab. Kapab. Di avè m pwisans. Que la puissance de Dieu. Ok. Se puissance de Dieu. Ou konn sa k bèl la? Li di se puissance de Dieu pou delivre tout moun ki kwè. Tout moun ki antrave. Ay, te m fini. Nan levanjil la, m di m pa gen anyen. M pa gen anyen, m pa gen mouchwa wouj nan men m, m pa gen mouchwa pou m sekwe. Ti mouchwa sa m gen la, e siyè, se lè m siye misye figi m. Li pa gen anyen, menm si m sekwe, li pa gen anyen. Li pa gen dyab sou li. Se siyè k ladan l. Si w vle vòlè l, vin vòlè l. Men sa m wè nan levanjil ki bay pwisans sa. Men, fò bagay, mezanmi. Pa ta pa gen anyen. Se tout fòs sou latè. Gon bagay ki fò, gon bagay vizib pou wè. Fò gon ti mouchwa, fò gon ti, on ti sò, pa ka met la, on ti zorye. Fò gon ti siy, fò gon ti pafen. Met sou ou. Fò gon modpas. Fò gon siy, fò gon senp pou fè. Se kòmsi Jezi lage m konsa. Men a kisa l lage m? A premye bagay li lage mwen, bagay sa legliz la, se bon, li lage m ak sèt bagay nan men m. Se li k pral venk ènmi an. A premye bagay li lage m, li lage m ak yon san de Jezi. Ak, men youn nan zam mwen genyen, le sang de Jésus. Kiyès la k dakò sa la? Sa pi fò ke siy kabalistik. Sa pi fò ke vèvè. Sa pi fò ke baka. Depi w antrave w di le sang de Jésus. Tout dyab sekwe. Tout dyab tranble. Sovè m san ou ki te koule. P ap janm. San Jezi. Ok, m ap di ènmi an m pa gen anyen. Men sa m genyen an, li pa menm vizib. Li envizib. Men depi m site l, m ansèkle. Depi m site l, kay la pwoteje. Depi m di Satan, san Jezi kont ou. The blood of Jesus is against you. Le sang de Jésus est contre vous. Depi m di Satan sa la. Amèn. Legliz la, m ap di w aswè a, maten an, lè w an danje, pa pale, pa joure. Nonmen san, nonmen san. Depi san Jezi mansyone w kote, delivrans la asire. Tande byen, tande. Ay, m gen la fini dimanch. M ap vin la. Tande byen. Lè Izrayèl an esklavaj, tande byen, an esklavaj, Bondye voye Moyiz. Moyiz fè nèf plè. Farawon still pa sekwe. Delivrans lan still tarde à venir. Malgre tout nèf plè, dlo tounen san, sotrèl, grenouy, tenèb, ilsè, Farawon pa sekwe. Grèl. Seyè pral di Moyiz, ou pral lakay ou. Ou pral rasanble pèp la pou mwen. Egzòd 13, 12. Nou pral selebre sa yo rele Lapak. Tande byen, Lapak. Men soti deyò ak timoun sa, please. Nou pral selebre ki sa ye? Lapak. Se mwen ki pral bay dizyèm plè a. Paske nèf plè Farawon pa sekwe, li vin pi andisi. Kounye a, mwen, m pral pase a laksyon. Lè l di Moyiz konsa, li di Moyiz, rasanble Izrayèl, al a Gozenn, al di yo, di tout Izrayèl, yo pral tiye yon ti mouton san defo. Ke Bondye beni w, m fin avè w la maten an. Yo pral tiye yon ti mouton san defo ki se yon prefigirasyon de Kris. Se kòmsi la Farawon, ou anmède kò w twòp, Kris pral rantre nan batay la. E depi Kris rantre nan batay, batay la genyen deja. Amèn. Trè byen. Trè byen. Ou pral fè chak fanmi tiye yon ti mouton. Si l pa ase, si l twòp pou fanmi, fè yo gen lòt moun vin manje l avèk yo. Y ap tiye mouton an ak tout sa k anndan l. Pa kòche l. Pa koupe zo l. Pa kase zo l. Lè nou fin egòje l, fò san l koule. Piga l mouri toufe. Fò n koupe kou l pou san l koule. Epi n ap pare men, n ap pran lansan, n ap pase l an devan pòt. Èske moun avèk mwen la, en? Chak fanmi ap pase san. E legliz, tèlman se yon piyay san, si yon Ejipsyen te pran san an tou, li pase l lakay li, malè pa t ap rive l. Se kote san Jezi ye, malè pa rantre. Kiyès la k dakò sa la? Kote san Jezi ye, malè pa rantre. Trè byen. Pase san. E san sa a, ki se yon figi di san de Jezi, ki pral koule pou limanite an jeneral. Legliz, li di, dans la nuit, zanj lanmò a ap pase. Depi se kote l pa wè gen san, l ap rantre, l ap touye. E l ap touye moun ki premye ne a, moun ki fèt anvan an nan fanmi an. E sesi, menm kay Farawon, Bondye pral touye premye pitit gason Farawon. Tout sòlda, tout jeneral, Bondye pral mete yon rèl jeneralize anndan Lejip. Men sèl moun ki pa kriye, se moun kote san an te ye a. E m prale pi lwen ankò, ou wè yo di Izrayèl mete san an, si gen yon jwif ki fè frekan, ki pa mete san an nan pòt li, zanj lanmò a ap touye moun nan kay la. Donk, se aprè flewo sa a, lè chak Ayisyen, lè chak Ejipsyen gon kadav lakay yo, se lè sa a Farawon pral di Moyiz, San è two, pran pèp la, ale, mete w deyò, nou anmède peyi a twòp. Kisa k fè delivrans lan? Se san an. E kòmsi lè san an rantre nan batay, ou vin cho nan men ènmi an. Ou vin cho l pa ka sipòte w. Se sa legliz m etone sa wi. M pa gen anyen nan men m, m pa gen dlo, sèlman yon san. Depi m di le sang de Jésus, epi m gen lapè. Pou di m levanjil pa gen pwisans, pa gen pwisans. La puissance de Dieu. Pou m al nan misyon Jakmèl, m pa gen pèsòn. M dòmi nan yon ti kay ki nan mitan kat kafou, ti kay klise. Epi vè minwi, kay la klere, bann chanpwèl ansèkle kay la. Pou mande m kòman m fè soti. M desann kay yon moun ke m pa menm konnen. M desann kay yon ti granmoun Jakmèl ke m pa menm konnen. Paske Bondye voye m nan misyon, m al kòmande yon dlo k ap manje timoun pou m al di dyab sa a lè l rive, epi reyèlman m rive, m jwenn dlo a, epi lè m rive m mande, m jwenn kote pou m desann, epi m kòmande dlo a tout jounen, epi lè m fin kòmande m al lakay mwen, epi nan aswè a minwi, m ansèkle. Mwen chanpwèl. M nan mitan kaf la, m ansèkle. Nèg a sèkèy sou tèt. Mwen, paske se yon kay klise, ou konn sa kay klise a. Pandan m nan kay la klere, kisa k, m pa pran kisa k fè l klere? Kisa, a kisa yo klere? M ap pran sou se moun andeyò yo ye. Gon bagay yo genyen andeyò genyen. Kòlman fanal. Bann kreten. A kòlman nan fanal la, epi anndan kay la klere, ou kay klise san, pa menm gon bon seri, ou kay an bwa, bwa klise, li pa simante. Alò pou di m levanjil pa gen pisans. Epi yo tèlman fè bri m t ap dòmi m pantan. Lè m pantan m voye je m, m wè m ansèkle, nèg ap jwe jon, frèt kach, nèg ansèkle kay la, je, sèkèy, chodyè. Epi m met ajenou nan mitan kay la, m di Bondye se ou ki voye m, m p ap rete bò isi a non. Bon, legliz an nou serye. La, si pa gen pwisans levanjil, kijan m ap fè soti la? M pa lakay mwen, m pa nan katye m, m pa konn pèsòn, manchèt anvayi m, sa k pou mete m deyò? Kiyès la vle aklame pwisans yeka Bondye a la? Epi m kanpe, m ajenouye nan kay la, m leve kanpe la, m ajenou, m leve de men m fè priyè. Epi m di, nan priyè a, m ap konkli priyè a. M di san Jezi anvayi kay la. M di san Jezi posede kay la. Epi lè m fini m kouche. Men m kouche, m santi gon bagay ki pral pase. Men sa k vin ban m espwa, vin ban m fòs, si yo te kapab, yo pa ta fè tout simagri sa a, paske kay la pa byen fèmen. Yo te ka rantre. Legliz gen moun k ap fè w grimas. Li pa ka fè. Tande ke li pa ka fè anyen. Se sa, se sa k ban m espwa. M di men yo te ka rantre pran m. Yo pa rantre. Paske gon bagay, san dout, m pa wè sa, men kay la pa fèmen, men gen dwa gen zanj ki ansèkle kay la. Legliz la, gen bagay mechan an wè, ou pa wè l. Byen, legliz la, epi m fin avè l la, wi, sa k pral pase pandan m kouche konsa, dans l'espace de 5 minutes, m tande yon kout zeklè. Ayayay. Legliz, si w vle kwè m, kwè m. Kout zeklè a pati, yaw! Pi m wè gon dife k sot nan syèl la. Kisa k fè m wè l? Paske kay la se yon kay klise li ye, ou wè deyò. Epi legliz la, gon bagay ki vin plante, gon kout zeklè tankou etwal ki vin plante devan pòt kote m rete a. Li plake, pay! Devan pòt la, epi loraj gwonde, bann chanprèl kraze, tout nèg yo kouri, y ale, m pa wè kote yo fè, Bondye ban m libète. Di avè m pwisans, pwisans. M kwè maten an levanjil gen pwisans. M kwè sa maten an. M pa konn kiyès la ki kwè sa tou. Men m kwè sa. Kiyès la lavi w ka di gen pwisans? Èske gen moun sa la maten an? Lavi w, lavi w. Se pa labib, lavi w, lavi w. Èske gen moun sa la? Pou lavi w, lavi w, lavi w vle di ke kote w soti, kote w pase, atak dyab fè dèyè w, ou la toujou, lame monte, yo ba w pwazon, lame monte, yo ba w kout poud, yo fè wonga, ekspedisyon, anyen pa pase, yo maltrete w, y al ka ougan, yo rele w nan tab tounant, yo eseye pike w, anyen pa pase. Di avè m pwisans. Gen bagay ki pa rive w. Pa paske yo pa fè, se paske yo pa kapab. Èske gen moun avèk mwen la? Frape men w di yo pa kapab. Yo pa kapab. Yo pa kapab. Gen moun la k ta mouri deja. Yo fè dèyè w pou ta touye w. Men yo pa kapab. Gon baryè. Gon blokad. Gon miray Tu dresses devant moi un mur en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe. Oui, le bonheur, alléluia, et la grâce. Maten m vle w ba Bondye glwa. Maten m vle w egzalte l. Se pwisans Bondye ki mete w la. Gen aksidan w fè, ou ta dwe pase. Pwisans levanjil mete w la. Oh, alelouya. Kowona pran ou pa mouri. Kowona rantre lakay la, li pa touye w. Oh, alelouya. M ap pale ak moun la, wi. Kowona pran patnè travay ou a. Li pran w, li pa touye w. Kowona antre anndan, ou touse tankou tout moun. Men w geri tankou tout moun. Di amèn. Di avè m pwisans. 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 C'est la puissance de Dieu. Oh, alelouya. Gen moun dyab bay dat antèman w deja. Men pwisans lan kanpe. Amèn. Gen moun gen de jou soti pou dyab la se dènye rantre w. Ou p ap rantre ankò. Gen de fwa w soti dyab la di ou p ap wè kay la. Bon se non pre lè w soti pi byen konsa. Depi nan kabann Bondye leve w. Bondye benyen avè w. Bondye abiye avè w. Bondye pran breakfast avè w. Bondye soti avè w. Tankou timoun y ap mennen lekòl. Ay! Lontan gen paran, lè w mennen timoun lekòl, ou ret devan lekòl la jiskaske l lage. Lè deyò a pi move, Bondye mennen w travay. Li kanpe sou floor a jiskaske w lage. Li kanpe ak pitit la jiskaske w lage. Aucun malheur ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera. Pwisans. Di avè m pwisans. Di avè m pwisans. Pwisans la. Li di, vous recevrez une puissance. Le Saint-Esprit, oh, alléluia, reposera sur vous. Vous serez, oh, amen, alléluia, mes témoins. Oh, alléluia. Ay, gen pwisans, gen pwisans. Si m kanpe maten an, gen pwisans. Si medikaman sa pa manje ren m deja, gen pwisans. Si dyabèt sa pa lage m atè, ay, gen pwisans. M ap pale avè w la, wi. Si enfeksyon k anndan w sa, san k ap koule anndan w sa, pa nwaye w, si sèvo sa pa eklate deja, ah, gen pwisans, gen pwisans. Mwen di gen pwisans, mwen di gen pwisans. Kiyès ki deklare gen pwisans maten an? Se pa wonga k mete m la, se pa manman m ki te fè remèd pou mwen ki mete m la, se le sang de Jésus ki lave m, ki pwòpte m, ki pirifye m, ki ame m, ki anjandre m. Le sang de Jésus se yon antipwazon. Gras ak san Jezi, lè w ban m pwazon, m p ap mouri. Amèn. San Jezi. San Jezi. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. Ay, m pase san lan tèt mwen pa lafwa. M pase san lan jenou pa lafwa. M foubi kò m ak san pa lafwa. Èske gon moun la ki konprann sa m ap fè? Èske gon moun la ki entèlijan, ki konprann? M pase san nan zye m pa lafwa. M pase san nan gòj mwen, foubi gòj la. M pase san sou kò m, bèt k ap mache, bèt k ap fè bri nan gòj la, bèt k ap fè bri nan kò a. M pase san sou li. Enfeksyon vajinal sa, enfeksyon irinal sa, enflamasyon k nan kè m nan. Ay, m pase san, m pase san. San se yon detèjan, san se yon medikaman, san plis ke kimoterapi. Ay, m pase san, m pase san nan matris la ki pa ka kenbe pitit la. Mwen pase san nan matris la, tout timoun ap koule, ke san kenbe pitit sa. M pase san. M pase san. M pase san sou ou. Si gen moun ki pran bèl chans pou atire moun, men se san ki chans mwen. Se san ki gras mwen. Se pou moun achte figi w. Amèn. Se pou san fè moun achte figi w. M ap pale avè w. Labib di sa wi. Se pou san ki sou ou a. E pa bèl chans nan non, san. Se pou l fè moun achte figi w. Nan travay la. Se pou yo ba w pwomosyon an. Se pou yo karese w. Se pou yo dòlote w. Se pou yo to. Kiyès la k resevwa sa m ap di la? Se. Se pou sa fè rachte figi pitit mwen lekòl la, rasis yo. Se pou sa mwen benyen l ak sa pou y achte figi l. Ou pa gade kote w rive, yo flate w. Se pou sa fè yo flate w. Se pou sa fè yo leve w anlè. Se pou sa fè yo ba w respè. Se pou sa atire bonè, atire gras, atire favè sou lavi w. Qu'il en soit ainsi. Ke san bay gerizon. M vale yon ti gout san pa lafwa. M vale saliv mwen pou mwen se yon san m vale. San Jezi m bwè l. M vale san, m vale san, m vale san. M ap bwè san kounya. M ap bwè san. Amèn. Gade, yon legliz la pa konprann sa Bondye ap fè nan. Se yon gerizon Bondye ap bay la. Se yon gerizon Seyè a di m l ap bay la. Se yon gerizon Bondye ap bay la. Oh, alelouya. Asanble a pa konprann sa k ap pase la. Ou wè nan fen mesaj la, Bondye ap pwofetize gerizon avèk san. Epi w malad ou chita, w ap gade konsa. Se yon gerizon k ap bay la. M bwè san, m bwè san, m pase san sou mwen, m antre san lakay la, m pase l sou pitit mwen yo, pa lafwa, menm lè m pa wè yo, mwen pase san sou yo, mwen benyen yo ak san.